ou wè yo vini ak gwo drag yo, se paske nou pa gon Leta. E a vre? Nou pa gen Leta, se, ou wè se nou ki Leta nou. Wi zanmi entènot, fanatik Walky TV 74 yo, e nou kapab wè, e nan moman ke n ap pale a la, kote ke dominiken yo menm ki vrèman e panike avèk e mesye yo ki t ap netwaye espas dlo pou kapab antre e espas kote nou kapab di Ayiti a. Ebyen nou kapab wè dominiken li menm ki panike avèk e sa, yo oblije parèt avèk yon pèl ekskavatris pou yo kapab fouye espas lan, pou yo kapab rekipere dlo a. Ebyen nou di ke pèp ayisyen, nou wè nan kisa ke nou ye. E m panse ke avèk Ayiti, e m panse ke kanbyen menm se ini pou nou ini nou, pou nou kapab fè yon bagay nan nòmalite. Ebyen nou kapab wè, e malgre ke rivyè Masak lan li menm ki pa genyen dlo, ebyen kote ke dominiken yo menm ki bare espas la, nou kapab wè pou yo kapab rale tout dlo ki nan espas la. Ebyen, men malgre sa, yo toujou oblije ap panike pèp ayisyen an, e nou kapab wè yo vin avèk de materyèl pou yo kapab travay e pou yo kapab fouye. E bon, m pa kache di nou, imedyatman yo fè yon basen la, ebyen tout dlo a li menm li pral chita la, kote ke yo menm dlo a depi yo balanse pou yo kapab jwenn dlo nan ponp lan. Ebyen nou kapab wè avèk Walky TV 74 an kote ke e pèp ayisyen an li menm ki te fè, an nou viv avèk Walky TV 74 an kote ke pèp ayisyen an li menm ki t ap fouye avèk men e pèl e pou yo te kapab rive jwenn yon ti dlo nan espas la. Ebyen nou kapab di ke nan espas sa li menm se kote ke dominiken yo menm e nou pral wè ansanm avè nou e kot la se espas ke dominiken yo menm ap netwaye, ap fouye la pou nou, pou yo kapab e pran tout dlo a. Ebyen nan moman sa n ap pale a, nou kapab di ke e nou wè e kòman ke dominiken li menm ki pa e ta vle pou nou menm nou e pwodui lakay nou. Ebyen si w gade byen avèk Walky TV 74 an, ou kapab wè e kòman sa ye e kote ke dominiken yo menm ki e kontinye ap panike dlo a toujou pou yo kapab rekipere tout dlo a. Nou wè kote ke yo ap fouye e dlo a, dekwa pou yo kapab jwenn espas e pou dlo a li menm kapab desann. Nou di ke ou menm ki poko abòne avèk chanèl Walky TV 74 la, nou di w abòne pou ka toujou jwenn videyo ke n ap lage, paske nou menm nou toujou la e pou nou kapab montre w kòman sa ye. Ebyen nou kapab di avèk Walky TV 74 an, nou menm nou toujou la pou nou kapab fè w viv kòman sa ye. Ebyen ou kapab wè kote ke dominiken yo menm ki prè, ki toujou la, k ap travay pou yo kapab e rekipere tout dlo a, e pa bò kote pa yo a, nou kapab di ke bò kote ayisyen yo menm ki prèske pa gen dlo, ebyen nou kapab wè la, e se espas lan sa, e nou kapab wè se espas lan, e medam e mesye, nou kapab di ke dominiken li menm li fouye yon basen, ebyen imedyatman basen sa fin fèt, tout dlo sa yo, yo menm yo prale yon sèl kote ki se nan basen an, ebyen lè sa yo kapab jwenn dlo pou yo kapab e fonksyone, epi nou menm nou pa ka jwenn dlo. Ebyen bon, e kòm lanati la, lanati ka pale pou nou, paske nou pa genyen yon leta ki pou pale pou nou, e nou kapab di e lanati ka pale pou nou, paske imedyatman m panse ke Masak li menm ki ta e fè yon kolè, ebyen li ta vini, m pa kache di w medam e mesye, ebyen nou espere ke e n ap jwenn dlo. E men e pa sa dominiken yo wè, malgre e rivyè a li menm, nou kapab wè la, se anndan rivyè a ke m kanpe, e nou kapab wè avèk Walky TV 74, se anndan rivyè a m kanpe menm, e medam e mesye, e se anndan rivyè a ke m kanpe. E kote ke rivyè a li menm ki prèske pa genyen dlo, e medam e mesye, e men pou dominiken yo, yo menm ap toujou jwenn dlo paske e nou konnen byen avèk e Walky TV 74 an, nou la pou nou kapab fè w viv kòman sa ye. E malgre dlo e yo ap travay, nou wè lame a, e tout kanpe avèk zam yo nan men yo, e pou toujou e panike, e pote panik pa bò kote ayisyen yo. Men gras a Dye nou menm, n ap toujou rete fèm e pou nou kapab fè w viv kòman sa ye. Nou kapab wè la, e lame a li menm, yo menm ki toujou ap siveye kwen fwontyè yo, ebyen nou kapab di, e Walky TV 74 sou plas la, e k ap fè w viv kòman sa ye. Ou menm ki poko abòne abòne avèk chanèl Walky TV 74 la, kote ke Dominiken yo menm nou kapab wè tout kò sa yo kanpe, ebyen kote ke yo kanpe, e yo kanpe, yo abrite yo pou yo kapab òganize yo byen pou yo ka pote, pou yo ka fouye dlo a, nou kapab wè la avèk Walky TV 74 an kote pèl ekskavatris yo k ap travay pou yo kapab fè yon basen pou yo kapab jwenn tout dlo a. M panse ke avèk Walky TV 74 an, nou la pou nou kapab fè w viv kòman sa ye. Ebyen, nou kapab di ke pèl ekskavatris la li menm k ap travay pou yo wè kòman yo kapab fouye dlo a, medam e mesye. E si w byen gade la, nou kapab di ke prèske dlo a li menm ki pa antre Ayiti prèske, nou kapab wè pa genyen dlo, nou wè. Avèk Walky TV 74, nou la, n ap fè w viv, si w byen gade la, pa genyen dlo ki antre Ayiti, sa se pati Ayiti a. Nou kapab di pa genyen dlo ki antre nan espas la. Men kanbyen menm, e nou espere ke Bondye li menm, avèk lanati, li ka fè yon lapli tonbe, epi pou tout dlo retounen pran plas yo. E m swete sa. Ebyen, pandan ke n ap fè w viv avèk sa, ou ka toujou kominike avèk Walky TV 74 an, rele nou, e pou nou kapab pale, ou menm ki vle sipòte travay sa, ou ka toujou fè sa, e paske nou konnen ke avèk Walky TV 74, nou toujou la pou nou kapab montre w kòman sa ye. Ebyen, nan moman ke n ap pale a la, nou kapab viv avèk Walky TV 74, kote ke basen sa li menm yo ap fè nan rivyè a, se pa Ayisyen k ap fè l, se Dominiken k ap fè l. Nou kapab di ke nan espas la, kote ke dlo a li menm ki toujou nan espas la, nou wè kote ke yo ap fè basen an, ebyen, nou kapab wè la, an nou gade ansanm avèk Walky TV 74 an, la se yon ponp kote ke yo enstale. Ebyen, sa se ponp lan, e nou di ke yo enstale la, ebyen, nou kapab wè ponp nan li menm ki nan yon nivo kote ke menm si dlo a ta monte byen wo, yo menm, yo ka toujou jwenn dlo e pou yo fonksyone. Ebyen, si w byen gade la ankò, ou kapab wè dè sitwayen, lame kanpe e pou yo kapab fè travay sa. Ebyen, nou menm, etanke Ayisyen, e nou menm, nou ta fè sa avèk pèl. Ebyen, yo menm, yo montre w ke yo ap fè peyi kote ke yo vin avèk yon gwo pèl ekskavatris pou yo kapab travay nan rivyè a, e kote ke nou kapab di, e mesye yo menm ki desann nan rivyè a avèk yon pèl ekskavatris, ebyen, pou yo kapab fouye yon basen la. Basen sa ke yo ap fouye a, nou kapab di ke kote tout dlo a li menm, li pral vin dòmi la, ebyen, nou menm, pèp ayisyen an li menm, nou p ap jwenn dlo, paske nou di ke pèp ayisyen an li menm, nou pa genyen Leta ki pou panse pou nou, nou pa gen Leta, nou pa gen Leta, nou pa gen Leta pou nou, paske nou konnen byen, pèp ayisyen, nou menm, nou pa genyen ki pou panse pou nou. Men kanbyen menm, Bondye li menm va di yon mo pou nou, paske si w byen gade w wè la, pèp ayisyen li menm ki pa genyen yon Leta k ap panse pou li, ebyen, nou pa genyen yon moun tou, paske nou pa gen materyèl. Ebyen, se pèp ayisyen ki te vini avèk kèk peyizan ki te vini, ki te fè sa, medam e mesye, nou kapab wè, an nou gade avèk men yo, kote yo te fè sa, pou yo kapab jwenn yon ti dlo pou desann anba, medam e mesye, nou kapab wè avèk Walky TV 74 an, men sa ke pèp ayisyen an li menm li te fè, kèlke peyizan nou ki te desann, ke pou yo kapab jwenn dlo nan kanal la, ebyen, ou kapab wè avèk nou, men sa ke yo te fè. Se ti sa a ke yo te fè avèk men. Ebyen, piske yo fin fè sa, ebyen, Dominiken li menm ki vini avèk yon pèl ekskavatris, nou kapab wè la, se pati travay ke y ap fè nan rivyè Masak la. Ebyen, nou ka di w, ou menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl Walky TV 74 la, paske nou la, n ap fè w viv kòman sa ye. Ebyen, an nou viv avèk Walky TV 74, medam e mesye, kote ke espas sa a, ki vrèman, kote mesye yo menm ki ap pran dlo yo, epi nou di ke y ap fouye espas la byen fon, ebyen, dlo sa li menm, kote y ap fouye a, m kapab di, dlo sa li menm, li pral vin dòmi nan espas la, ebyen, imedyatman yo bezwen, yo ap balanse ponp yo pou yo kapab jwenn dlo. Ebyen, nou kapab di pèp ayisyen an, li lè li tan pou nou kapab pran desten nou an men. Li lè li tan pou nou pa tann Leta kowonpi sa yo ki pou ede nou. Li lè li tan pou nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab òganize sa ki bon. E vrèman, e nou pote yon viktwa avèk kanal la, ebyen men kanal la jiskaprezan li poko ka jwenn dlo pou l fonksyone. Ebyen malgre pèp ayisyen an li menm ki te fè yon gwo efò kote ke li te desann, li te vini nan kanal la, li te vini avèk pèl e avèk men yo pou yo te kapab kòmanse e netwaye yon ti espas pou yo te kapab jwenn dlo. Ebyen pandan ke yo fè sa, medam e mesye, ebyen se yon pwovokasyon, ebyen nou kapab di dominiken yo menm ki vini avèk yon pèl ekskavatris pou kapab montre kisa ke yo genyen, kisa yo ye e kisa yo vle. Ebyen pandan ke nou kapab di sa, si w byen gade la, e nou kapab di espas la vrèman okipe avèk de dominiken, e nou kapab di se. Wi, nou kapab di sa, e nou ka wè byen. Ebyen, yo la, e nan espas la, medam e mesye. E an nou swiv avèk Walky TV 74, paske nou menm, nou la pou nou kapab fè w viv kòman sa ye. Ebyen, se konsa ke sa ye pou jodi, jedi ki se 11 avril 2024, ou menm ki poko abòne, abòne avèk Walky TV 74 pou w ka jwenn tout videyo ke n ap lage yo. Ebyen, nou di w mèsi paske ou t ap swiv nou e nou espere ke n ap retounen ankò imedyatman genyen yon bagay ki pi konplike. N ap retounen, n ap fè w viv sa. E pandan ke nou la e nou menm nou wè ke kòman sa ye, ebyen nou di w mèsi paske w ap sipòte Walky TV 74. Ebyen nou ap eseye rive nan kèlke moun ki kapab di kèk bagay. E nou pa konnen. Wi, e n ap eseye retwouve yon sitwayen ki kapab di nou kisa li panse de travay ke dominiken an ap fè nan moman an. E nou di w bonswa sitwayen. Wi, m di bonswa tout oditè, oditris k ap koute m, tout moun k ap tande m Ayiti yo, m salye nou tout e m renmen nou tout. E tout moun k ap gade m aletranje a, kèlkeswa kote w te ka ye, mwen salye nou tout. Depi w se Ayisyen, ou konnen w gen san Desalin nan nan tèt ou, ou wè se Ayisyen, fòk ou wè travay sa pa bon. M mande pou n pran chenn solidarite nou, pou nou fè yon sèl ak lòt, pou w konnen m ou se Ayisyen, mwen se Ayisyen, pou n kolabore, pou n met tèt ansanm, pou n travay lakay nou. Nou bezwen yon prezidan ki yon papa ki konn doulè pitit. Pou retire nou nan sa nou ye a jounen jodi a, paske nou vin rive yon moman nou pa kapab ankò. Nou pa gen kenn chèf, se nou ki chèf tèt nou, k ap goumen anfas dominiken yo la, k ak gwo mitrayèl. Malgre sa, sa yo se lejand yo ye pou nou. Nou pa pè yo nou menm pitit Desalin, paske nou konnen boulèt se pousyè. Nou pa pè yo. Men nou bezwen plis fòs, nou bezwen plis Ayisyen ki onèt, nou bezwen plis moun ki konnen yo se Ayisyen, ki gen san k ap koule nan venn yo, ki konpwann yo se Ayisyen, yo gen pitit, yo gen madanm, yo konn mizè, yo ki konn soufrans, pou n met tèt ansanm, pou n kolabore, pou n fè yon sèl. Paske gen anpil ti jèn ki nan lari, ki anba pon, ki nan lari, ki tout kote. E pa yo k ta vle, se akoz de sitiyasyon an, akoz nou pa pran reskonsablite nou. Nou di nan anndan legliz nou se frè ak sè, e pa vre. Nou pa frè ak sè vre. Si nou te frè ak sè, nou pa t ap pran sa yo ki nan lari a konsa. Nou pa t ap pran nou konsa. Nou pa t ap gade nou konsa. Mezanmi, met tèt ansanm pou n fè yon sèl, pou n retire Ayiti nan sa y ye a. E pa Ayiti ki pwoblèm lan, se nou ki pwoblèm lan. Nou pa gen pwoblèm bandi, ti mesye yo pa bandi. Ti mesye yo inosan, se gwo nèg a vès yo, sansyen leta n yo ki pwoblèm nan peyi a. Ann met tèt ansanm pou n retire sistèm sa, pou n kraze sistèm sa, pou n bati yon fwaye, pou n bati yon lame, pou n rekipere lil Dayiti. Se sa m bezwen. Paske, gade, nou fin fòse, nou wè dlo a pa koule. Kantite nou te bezwen lan, nou pa jwenn li konsa. Kantite moun ki te dwe mouye yo, yo pa mouye konsa. Nou vini ak men, ak pèl, nou debouche tout kote k gen fatra. Nou fè n jan pou n jwenn ti dlo pou yo jwenn. Ou wè yo vini ak gwo drag yo, se paske n pa gon Leta. E a vre? Nou pa gen Leta, se, ou wè se nou k Leta nou. Si n pa kanpe anfas malere, ou wè se nou k pa vle. Men nou vin wè e pa malere yo ki pwoblèm lan, e pa dyaspora yo ki pwoblèm lan. Se ansyen Leta nou gen la pou n met tèt an nou ansanm, pou n retire tout Leta sa yo, pou n fware yon Leta nèf. Paske gen, men wè tout ti jèn sa yo, si yo pa t gen volonte, yo pa t ap la. Se paske yo pitit Desalin. Paske yo pa bezwen, yo pa bezwen, yo pa bezwen konnen, yo pa bezwen chak jou yo leve se jou dimanch li ye pou yo. Yo ta renmen konn lè yo leve jodi lendi a yo konn kote yo prale. Yo prè, yo gen konpetans. Gen anpil nan nou la ki gen konpetans pou nou kanpe anfas a yo la. Pou nou defann enterè pa nou. Paske nou vin konprann reyalite a. Mwen se 13 an m fè m ap viv Sendomeng. Sa k fè m te Sendomeng, se paske m t ap viv la nan fwontyè a la. M wè lè m ap travay anndan an, m wè kòman m ap travay. Lè m travay deyò a, lè lapli tonbe, se anba labou, anba redi. M di chet, m p ap tounen andeyò ankò, bon m bay konprann reyalite a. Oubyen si te nan leta oubyen si te nan boujwa sa te ye. M wè sa nan boujwa e nan leta. Anben ann kraze sistèm sa. Ann fè yon sèl pou n kraze sistèm sa. Nou plis ke yo wi, se yon ti gwoup moun wi. Se paske n ap koute mizik pou son. Nou p ap koute mizik pou sa l ap di a. Gen anpil ti jèn ki gen zam nan men yo ki ban nou reyalite a anpil wi. Gen anpil atis ki voye reyalite a ban nou wi men se paske nou p ap koute mizik pou sa l ap di a, n ap koute l pou son ki fè nou pa deja fin pran reskonsablite an nou. I lè pou n pran reskonsablite an nou paske 2024 pa 2023 ni pa atan k pase yo. Kounye a 2024 se yon lòt ane l ye. Nou ta bezwen yon lòt Ayiti. M renmen yon lòt Ayiti paske m wè kòman m t ap viv Sendomeng. Si m te gen kòb, m wè kòman m t ap fè lakay mwen. Men malerèzman, sa yo k pi wo ap matipile nou. Lè m wè gen kanal la k ap fèt, nou di si gen kanal k ap fèt, fòk li ka gen pwòpte. Nou 40 jèn gason soti nan kanal la, nou kòmanse netwaye lari a. Nou kòmanse netwaye lari a. Majistra Demetris ban nou yon ti mon, bay patnè ki te an tèt la yon ti monnen, tout bagay rete. Paske Leta nou gen la se yon pakèt fatra yo ye. Ki vle di fatra se ti politik. Wi, politik yo. Lè moman eleksyon yo vin achte w ak 1000 goud, enpi yo parèt, yo parèt, yo kòmanse ranmase pou wè y ap fè yon afè serye, poutan e pa afè serye. Madanm yo, pitit yo se nan Repiblik Dominiken. Gracia Delva gen pi fò byen ki nan Repiblik Dominiken se pou yo yo ye. Pi gwo konpayi gen nan Repiblik Dominiken prèske se pou Ayisyen ye. Hein! Yo ban nou zam. Mwen m pa chwazi kenbe zam anfas nou. Men si m te chwazi kenbe zam lan anfas nou, e pa la m t ap ye. M ap mande pou tout ti mesye a zam yo, met tèt ansanm, vire bouch zam lan, paske nou ka sèvi peyi a. Nou lib nan peyi a, Ayiti pou nou. Nou dwe batay. Pour le pays, pour les ancêtres, marchons unis, marchons unis. M p ap fin chante paske anpil nan nou t ay lekòl, malgre menm si nan nou pa t ay lekòl, fò nou tande sa. Anben, si peyi a pou nou, ann batay pou peyi nou, nou wè kòman tout lòt peyi ap batay pou yo. Se lakay yo y ap alèz. Ou te mèt lakay blan, ou fè tout sa w gen lakay blan, kan moman an rive, voye w lakay ou. Tout sa w te gen pou yo. Paske m konn tande sa k ap kriye nan radyo, k ap di y achte kay nan Repiblik Dominiken, menm Dominiken k achte, y achte kay nan men y lan, se yo menm menm ki kanpe k vle pran kay la nan men y. Kòman nou ka ede yo? Anben, ann envesti lakay nou. M pa konn si w gen de kesyon w ka poze. Ok, kòm nou wè ou la e pou kèk tan, travay ke ou wè Dominiken yo ap fè la, èske ou panse ke li kapab devye dlo a desann nan kanal la plis? Pandan moman sèk, l ap devye, men se nan plis moman sèk la nou bezwen l. Lè lapli, yo p ap ka fè anyen avè l. Lè moman gen dlo, gen lapli, yo p ap ka fè anyen avè l. N ap jwenn li, men moman sa gen lapli. Si gen lapli, se moman sechrès nou plis bezwen dlo a, men moman sechrès dlo a pa koule, kantite moun ki te dwe mouye, li pa mouye. Ou wè, si se yon bagay y ap demoutre nou, nou vin konprann reyalite a, nou gentan wè se nou ki bank yo. Ok, se byen. Dènye kesyon pou nou fini. Kòm maten an nou te wè se pèp ayisyen. Wi, maten ak manm m t ap mete. Avèk men ki t ap fè yon ti travay. Si w gen yon dènye pawòl pou dirijan yo, ki dènye pawòl ou t ap di? Mwen dirijan yo, demen si Dye vle, vin ak drag la, men gen basen nan espas kote nou ye a. Vin ak drag la, netwaye tou pou n jwenn dlo, retire tout gwo wòch pou n jwenn dlo. Si yo menm kounye a yo santi nou jwenn twòp dlo, yo vini yo koupe y. Plan B a gentan fin trase. Jan de nan ye pa gen kanal, pa gen kanpe. Yo pran 11 pwiz, fò nou ta pran menm 20. Ayiti rich, nou plis ke Dubai, men akoz nou pa gen dirijan nan moman an, se nou k dirijan tèt nou. M ap mande pou n pran chèn solidarite nou, fwontyè sa pòtal sa, a 5 goud 10 goud, menm jan nou te fè y pou n te kotize nan kanal la, nou ka fè y pou nou moute y, pou nou wè moun ki ka kraze y la. Lè se pèp la k mete y, p ap gen moun ki ka kraze y. Sa k fè yo cho a pou y fè yo frèt. Anpi nou bezwen yon papa ki onèt. Kòm tout moun k ap pale, tout timoun piti k ap pale, se Guy Philippe nan non a Guy Philippe yo aprann pale. Guy Philippe silvouplè papa m ou gen pitit ou konn doulè malere m tande jan w pale mwen s avè w m ye 100% se m santi lè yo pale de ou tout kò m tout sanm trasaye paske m wè se sèl ou k ka retire nou nan sa m kwè w pap fè nou wont n ap tann ou cheri e pa pran tan. Mèsi tout oditè, oditris ki t ap koute m a kèlkeswa kote w te ka ye, m salye nou tout e m renmen nou tout. Vwala mèdam e mesye, e jan ou t ap tande a, e se konsa ke sa ye pou jodi, jedi 11 avril 2024 la. Nou kapab di mèdam e mesye, e menm jan w tande sitwayen li menm li t ap pale a, nou wè ke e sa dominiken li menm l ap fè la a, nou panse ke se yon fason pou pwovoke pèp ayisyen. Ok, si pèp ayisyen leve tou, yo di yo vin avèk pèl esklavatris yo tou paske nou genyen. Epi nou vini tou, nou separe dlo a, nou pran bò pa nou an tou. La, pa gen pèsonn moun ki ka entèdi yo fè sa yo ap fè a paske yo nan bò pa yo a. Ebyen, se nou menm avèk sa nou genyen tou, nou menm nou ka fè sa tou, mèdam e mesye. E nou kapab rive tou e vin avèk pèl esklavatris nou an, ebyen lè sa pou nou kapab travay nan espas pa nou an, ebyen pou nou kapab rekipere dlo a. Si Dominiken li menm l ap prepare espas pa l la, ebyen nou menm tou, nou menm nou kapab fè sa. Ebyen mèdam e mesye, isi se Walky TV 74, ebyen nou te prezan avèk ou, nou t ap fè w viv kòman sa ye, ebyen malgre sa nou toujou wè avèk Walky TV 74 kote ke dwòn anlè toupatou, ebyen ap vizite ke travay ke yo ap fè a, nou kapab wè la, ebyen avèk Walky TV 74 an, ebyen nou di ke se konsa sa ye pou jounen jedi sa ki se 11 avril 2024 an. Nou pral ale, n ap kite w e m panse ke n ap retounen nan yon lòt videyo ankò. Pa bliye abòne, pataje e mèdam e mesye.